ki kab enterese kenpòt Ayisyen. M t ap pale avèk yon zanmi epi li di, Marc Charles, poukisa nou pa elimine lang kolon an konplètman ann Ayiti? Paske lang sa a se yon lang ki chita k ap fè nou soufri, lang fransèz lan. Men misye se yon nèg ki ap viv Ozetazini ansanm avèk mwen. Se li menm ki toujou ap di m sa. Misye grandi Ozetazini. M di misye, se vre, lang franse an, se lang kolon li ye. Se kolon franse ki te vini ann Ayiti epi yo mete lang sa a nan peyi nou, e sa k fè anpil Ayisyen ap pale lang franse a. Men m di misye, men sa m panse. Onètman. Onètman, se ke mwen menm, m ap dakò pou yo ta elimine lang sa a, si vrèman Ayisyen, se sèlman tout Ayisyen se jere y ap jere lang lan mal. Ou konprann? M dakò. Men m di misye, fò w konprann Ayiti se yon ti peyi pòv. Gon pakèt Ayisyen la, a kenpòt moman, se tann y ap tann pou yo rantre al viv Kanada, à la recherche de yon vi ki meyè. Gen sa ke menm ap tann pou yo antre an Frans oubyen nan peyi frankofòn, oubyen kèlke peyi an Afrik. Donk èske w pa kwè si yo te deja konnen de twa ti mo franse, li pi bon pou yo? Mwen di konsa, menm anndan Etazini an, ou pa kwè ke lang sa a, ke se espanyòl, ke se franse, si w konnen plis, si w konn pale plis lang sa k ap ede w? Paske mwen menm pèsonèlman, mwen m sonje premye, youn nan premye djòb m ap pran nan bagay enfòmatik, lè m ap antre nan IBM, dam ki te pral manadjè m nan, yon jèn dam, m pa t menm konnen si se yon manadjè l te ye, tèlman li jèn, men se yon moun Lwizyana. Lè l ap gade rezime m, li wè ke, li wè kreyòl, m te mete tout koze sa yo, men li wè fransè, epi l ap pale avè m sou lang fransè avèk kreyòl, l ap di m paran l pale kreyòl. Ebyen, se konsa nou vin antre nan yon konvèsasyon la, m konnen. Ebyen, dam nan pran feeling, kòmsi li idantifye l avèk mwen, lefètke paran l pale kreyòl, li gen yon non fransè, paske se moun Lwizyana li ye, anpe nan paran l tou pale fransè. Èske w wè bagay lan? Kreyòl avèk fransè voye m moute pi vit. M sonje lè mwen te o Meksik, youn nan bagay ki te ede m, se anglè, ou pa ta kwè sa. M te konn al fè kou anglè, dèfwa, nan yon seri de gran antrepriz amerikèn. M konn al fè kou fransè tou. Lè sa yo peye m plis paske se yon seri de gwo antrepriz. E ou konnen sa ki dwòl la, yo pa janm mande m, Marc Charles, ki kote w soti. Yo pa menm sispèk. Yo pa mande m kote m soti, m pa ba okenn kontrandi, se biznis m ap fè. Donk, mwen menm mwen wè lang se yon bagay ki trè enpòtan. Gen de moun ki limite a wè Ayiti, de ke se lang kolon, sesi, sela. Men se yon lang ki trè, trè enpòtan. Mwen m ap gade ki lè sa mwen an Frans. Bay serye, ou konn sèl sa m wè ki diferan? Se ke m wè m pa an Ayiti, men se menm franse a. Pa kite okenn moun di w anyen diferan. Se tankou se Pòtoprens mwen te ye. Se tankou, ban m redi sa, se tankou se Pòtoprens. Se prèske tankou aksan an, kòmsi pa vin pran, kòmsi, okontrè menm franse yo, lè w nan peyi yo w ap vizite, yo yon ti jan pi kontan, moun nan pi idantifye l avèk ou. Panse byen, mwen menm m pa konnen pou ou menm, lè w rankontre yon blan k ap vide kreyòl avè w, ou prèt pou bay l blan sa a leseyè san konfese, ou prèt pou, tankou, ou gon bagay nan ou ki yon ti jan fè w souri. M pa di w kot, w ap souri kanmenm lè w wè yon blan k ap vide kreyòl avè w oubyen yon etranje k ap vide kreyòl atè. Ou konprann? Mwen sonje ke sa ka gen 2 semèn, mwen gen yon kliyan konpayi Microsoft lan ke m ap deal avèk misye, men misye se moun Nijerya. Du moman ke m kòmanse ap pale avè l de Nijerya, m ap di l yon seri de bagay, jan m renmen kilti diferan tribi ke yo genyen an Nijerya, diferan, m ap di l jan m renmen wè Yoruba yo, jan m renmen wè diferan tribi yo, tankou Awousa, m renmen wè jan moun yo abiye, epi m ap pale l de yon pakèt bagay reyalite de peyi l, mesye a vin idantifye l avèk mwen. Mesye sa ekri konpayi Microsoft lan pou l voye yon seri de bèl rekòmandasyon. M pran yon pakèt rekòmandasyon. Ou konnen gen de lè, depi lontan, konn gen de lè m ap deal ak moun Brezil. Lè moun nan wè w ka di de mo nan lang li, lè m di w moun yo kontan. Gen de lè m konn ap deal avèk Mawoken. Gen de lè se yo ki mekanisyen m. M pa bezwen di w diskont mwen jwenn lè kòmsi w ap deal avèk Mawoken. Yon seri de moun, moun nan wè w ap pale lang li, paske lè l wè w li pa isi, li pa panse nesesèman ke w se Ayisyen oubyen ke w pale lang li. Bon, kanta pou Meksiken yo menm, bon, bliye sa. Bliye sa. Lè moun nan wè w konn peyi l, ou pale lang lan, se pa sèlman lang lan w pale, ou konn nannan kilti li. Ou konn kisa k ka fè l ri, kisa k ka fè l kriye, kisa k ka fè l fache. Moun yo kontan. Donk sa mwen menm m ap di, si moun mal itilize fransè a, m dakò nou dwe elimine l. M dakò petèt gon seri de bagay ki dwe chanje an Ayiti. Petèt konstitisyon nou, si nou vle fè l an kreyòl, gon seri de bagay de lwa, piti piti nou gen dwa chanje l. Men, èske atitid mwen, kòmsi nou dwe meprize yon lang? Non. Nou pa dwe gen kont ak okenn lang. M wè l tankou enfòmatik. Plis ou ka aprann, plis sa w te aprann nan on jou ka sove w. Antanke enfòmatisyen, gen anpil bagay ou aprann. Enfòmatik se yon bagay, m toujou ap di nou sa, se petèt karyè ki dwe pi vas. Sa w te konnen 10 ans de cela, tout koze w te konnen 10 ans de cela, yo nesesè wi. Men, gen kèk bagay ou t aprann il y a de cela quelques années, yo vin pèdi enpòtans. Donk, gon seri de karyè, e m panse healthcare konsa tou, gon seri de, fò tout tan w ap reenvante tèt ou. Ou konprann? Gen de lè fò w kite Linux, fò w kite AIX, fò w kite, ou konprann? Lè m ap di AIX, anpil fwa m ap pale de Unix AIX, men sa k Unix AIX? Se tankou medsin konvansyonèl. Lè y ap pale w de Linux, pran l tankou se medsin ewopeyèn. Paske anndan Linux sèlman, gen Linux Debian, gen Linux Ubuntu, gen CentOS, gen SUSE Linux. E chak, gon pakèt. E chak Linux sa yo, like GNU Linux, chak yo gen menm konbyen field kote ka rele, se tankou jan w wè medsin genyen jinekoloji, ou gen famakoloji, ou gen tout yon seri de bagay. Chak branch sa yo, pa egzanp, Unix AIX la, gen yon pakèt branch tankou networking, ou gen performance, ou genyen dynamic logical partitioning, ou gon zilyon bagay. Dump analysis, comment, gon kernel, gon pakèt bagay. Ok? Donk, eskize m pou yon bran, m pran tout rale sa jis pou m ka rive kote m vle rive a. The more, the merrier. Plis ou konnen, plis konesans lan w genyen an ka sove w, si konesans lan bon. Se atitid mwen menm sa pèsonèlman quand il s'agit de nenpòt lang, ke se fransè, ke se anglè, ke se espanyòl, ke se sa l ye. Gon ti istwa ke m pap janm bliye. Mwen menm ki an Itali, mwen ansanm avèk madanm. Pandan mwen nan metwo an, nan tren, mwen wè yon ti granmoun k ap kouri, k ap kouri vin sou mwen. Kisa l ap mande m? Ki kote? Qual è il treno che devo prendere per Monaco? Epi m ap di l konsa pou l pran tren 6 lan. Epi m ap di l il treno 6. Non, se te tren 3. Epi m ap di l el treno 3. Lè m kòmsi mwen, li di ou si? M di wi, se tren 3 a pou pran k ap mennen w an. Epi, dam nan m pa konnen ki pwoblèm li te gen, si te yon pwoblèm, m pa konnen ki pwoblèm li te gen. Lè dam nan reyèlman, m ba l direksyon, kounye a l kouri pran tren pa anba epi l al pran tren an sou lòt bò a. Dam sa fin fou sou lòt bò sa k ap di m mèsi, mèsi. M tande grazie mille. Granmoun nan kontan paske mwen ede li nan lang li. Paske li, moun nan wè li pa konn si se yon Afriken, paske gen anpil Afriken an Itali. Ou ede moun nan. Donk sa m ap di, se yon ti videyo tou kout, m te jis vle eksprime opinyon m. M panse ke si yon moun ou panse ke franse pa enpòtan, pa aprann li. Men ou pa kab vle pou tout moun dezaprann yon bagay paske ou menm ou pa ka di de mo. Paske anpil nan moun yo, gade byen majorite moun tou wè k ap di w ke nou dwe retire to se, anpil nan yo paske yo pa ka di de fraz ditou. Ou konprann? Sa anwiye yo lè yo nan yon milye ayisyen, yo pa ka di anyen. Men Ayiti kanmenm se yon peyi frankofòn li ye. Etazini se lang kolon an l ap pale. Se anglè. M pa kwè se lang natif yo. E m ap pale endyen yo n ap pale. Se lang anglè, moun Angletè yo vini, yo vin mete Ozetazini. Epi se lang sa a n ap pale. Imajine w kounye a mwen menm k ap al di pitit mwen, ou konnen, e se lang, se lang kolon yo w ap pale depi lontan. M bezwen pou kite anglè a, paske lang anglè sa se lang kolon, kolon blan. Mezanmi, sa se awogans. Timoun nan se isi l fèt. Premye, petèt premye liv ke li li se an anglè. Premye istwa ke yo ba li se an anglè. Premye ti mennaj ke moun nan dwe genyen ke l ekri se an anglè. Kounye a men ou menm ak awogans ou bezwen elimine l. M sonje manman m tou, ki te yon granmoun ki t ap viv isi yon ti tan. Ok. Anpil nan nou nou di vrèman Ayisyen pa pale franse. M pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm. Bon, ok. Si w panse ke Ayisyen pa pale franse, donk ou panse ke anglè l pral pale l pi byen? Donk li pral pale anglè a pi byen. Kòman mezanmi? M panse ke meyè atitid lan, tout moun sa w ka aprann, aprann. Si w pa bezwen yon bagay, jis ba l vag. Men w pa bezwen detire tout moun, konprann istwa tout moun, konprann kilti nou. Paske, kon moun ou vle l, kou pa vle l, kreyòl fè pati, se kilti nou. Se yon bagay ki trè ankre nan kilti nou, menm jan ak franse a tou. Lè yon nèg te timoun lontan, nan te deyòm, nan yon seri de bagay, lè w lekòl, nan tout liv nou etidye se fransè yo te ye, kounye a w bezwen pou moun nan wetire tout bagay sa yo, paske se, paske se volonte w. Depi moun nan timoun l ap koute yon seri de mizik, se pa sèlman mizik kreyòl nou te konn tande, nou te konn tande blan franse yo tou. E pa fòt nou, li kole a nan nou menm. Ke w rele l atavis ou jan l ye a, men se sa l ye. Se reyalite nou, se pati kilti nou. Donk se jis ti rale sa m te vle vin fè sou lang etranjè, sou tout yon seri de bagay. Donk, pòte nou byen. Tchaw, tchaw.